se yon bagay ki te gen wòch ladan l. Gad yon tenten mesye, gad yon tenten mesye, gad yon labouyi m ap tann nan men nèg la, gad, gad, sa misye fè la a? M pa konprann. Gad yon tenten mesye. Oh oh! Gade, gade, gade! Men, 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 gade yon, gade yon labouyi, gade, gade! Yon bagay chaje dlo, gade! Men, gade yon labouyi fèt, mesye! Anben, si w pa bezwen konnen, enben, m pa bay kòb nan kay sa a. Yon nèg kay mwen, ou pa bay nèg la kòb, ou bay pou fè manje, men, gade gade sa misye, ban m tou grangou m nan. Gade de tenten mesye, m grangou, grangou, m nèg la di l ap fè yon labouyi. E ou ta di ou pa ka fè labouyi a menm pou m te demele mwen. Mwen, swa m te sot deyò m al pran bagay, gade sa misye fè mesye. Kote misye fè la a? Jòba! Kote misye fè la mesye? Kiyès sa? Kout mix. Kout mix? Oh! Pè Jolo. Sa k gen la? Sa k gen la menm? Ah monchè, nèg ap pase mizè isi a menn. Mizè? Nèg ap pase mizè monchè. Oh, sa pase? Ah monchè, nèg yo rele Jòba a menn, k ap blo nèg menn. Ou menm? Chita, vin chita. Oh. Ah monchè. Sa misye fè w la menm? Nèg ap pase mizè monchè. Oh oh. Ah monchè, m nève la wi menn. Sa k pase? Sa w gen a misye la menm? Monchè, m di misye, m al fè yon ti dòmi la epi misye te di m l ap fè yon ti labouyi la epi pou nèg pase nan bouch. Paske w konnen. Oh, nan fredi sa la. Ah! Gason m, m gon sèl grangou pran m kredi nan mouda m gason pa m. Nèg la di l ap fè labouyi a gason m. Oh! Misye pa fè anyen. Lè m demare, lè m konnen, misye te di kwa, lè m te di misye lè labouyi a, lè bagay la bon, pou l rele m. Nèg la pa janm rele m gason m. Lè m retounen m al tcheke pou m wè si labouyi a fèt. E grangou ap tiye m anndan, misye pa fè labouyi a gason m. Lè m rive nan, kisa w konnen m jwenn nan bagay la? On ti bonm dlo. Monchè, mizè m ap pase isi a avèk. Kot misye dlo fè menm? Monchè, Joba vin montre m yon bagay papa. E, gason m, m bay lajan gason m. Alèz monchè, si w bay lajan fò w manje alè monchè. Monchè. Fò w manje alè. Hein, ou pa ka bay kòb ou jan travay di isit menn. Hein? Ah monchè gen lè sa fè la pa moun menm non, e pa ti mizè map pase isi a non gason m. Ah ou pase mizè. Nèg pa ka manje, nèg pa ka bagay, e wap bay kòb pa ka manje menm. Depi son depi maten la ou poko fè anyen la, ou poko pran anyen non. Poko pran anyen ditou non menn. Tèt chaje a misye pa dwe fè sa monchè. Men, Pè Tcholo, e èske misye pa gon bagay wouj nan tèt li? Wi! Wi! Sa pase? Ou wè ti restoran lòt bò a? Mon nèg, sanble misye, paske m panse nan moman fredi an la, misye p ap soti nan lari, se sa m panse paske pa gen travay. Monchè. Genlè misye. Depi w wè nèg la yon bagay wouj nan tèt li se misye. Wi la m bone wouj. M bone wouj nan tèt li. E lè misye vin chanje avè m kounya mesye. Ah mesye! M ap mouri grangou. On fredi nan mouda m. On fredi nan mouda m. Epi pou tout bagay, m gon grangou nan mouda m ankò. Ah mesye bagay yo pa ka bon konsa mesye. Ah se sa, ah misye chanje avè m wi mesye. E, e, zanmi m. Ah monchè m nan kouri, m nan kouri gason m. E l al manje epi l kite w grangou la. Ah mesye, mesye gen de bagay on nèg konn fè nan vi a mesye. Ou konn konn nèg la ba ou wi. E nèg la te gentan di m konsa ke. L ap prepare. L ap aranje, l ap fè aranjman e l ap rele m mèt la. Si l ap rive nan dòmi an, m ap fè yon rèv labouyi a. M ap fè yon rèv mande manje a. Lè m leve gason m di m pral, m pral, m pral manje. Ah, lè m gason men se rezilta m genyen. Se yon bonm dlo l kite. Oh, Ruth. Oh, ah, sa k gen la, papa? Ou poze w atè a la? Ah, m poze m atè a la. Oh, hey, Joba, sa w fè la? Bon, m sot deyò pou m pral tcheke labouyi a, se yon chodyè dlo m jwenn gason m. Oh, ah, pè a, m panse w t ap dòmi. Ah, monchè, sa w fè la, monchè? Pandan m pral fè labouyi a epi m wè pa gen kannèl. Li yon ti kannèl li sòti. Ah, ah bon? Monchè, m te ka t ap tiye tèt mwen, gason pa m. Ah, pa t gen kannèl? Pa t gen kannèl. Ah, se, men, Jova, ou pa ta mete chodyè dlo a, Jova. La m sot deyò, on ti tou ap rele m. Non, men ou konnen labouyi a pa fèt san dlo. Te wè sa, mesye. Oh, yeah, pa gen danje, gason. gason, pa gen danje. Sa k ap fèt menm, Joba? Ah, m poze, men bon, a fredi sa, ou fè kay moun. Fredi li w ap mache. Lakay la non, papa. E sa, m gentan wè. Lakay la non, men bon, m vin la, bon, de yon bagay, m vin la menm. Ah, ok, M vin la, bon, m sezi, m wè pè a chita la. Men nan machwè, pè a di m li poko gen anyen. M ap tann. Bon. Prekosyon pa men. Mèt poze w, m pral fè labouyi a. Ou konprann? Pa bon non, men nou M pral fè labouyi a, ou mèt poze w. M pa ba w manti papa, e nèg ki fè bon labouyi gason m. Lè w pran labouyi sa, menm si yon ti bagay ta sòti nan bouch ou, tonbe atè, w pran wi. Ala bon gason, bon kanèl. Wè, gason m. Mèt poze w, poze w. M pral jere nou la. M pral fè l byen rapid la. Tèt frèt wi, tèt frèt wi la, tèt poze, tèt glas. Mesye, gad kote m kite mèb la, mesye. M pa met mèb la nan plas li non. Bon! Se, oh, m pa ta fè labouyi a non. Ay, mwen, vant mwen gentan rèd la, m gentan anfòm wi la. Kòm gon ti visye k vin la k rele Wood. Kòm li di m li grangou. Ay, m reziye m pral fè l, men se te pou mwen menm, m gentan fin anfòm menn. Nèg la, fò ta di kòm se madanm li, nèg la pran ou pa fanm nèg la epi se ou k pou fè manje ba li, nèg la pap menm ede w lave yon veso menm.